Poukisa blende yo ki t achte a, e pa Minustha yo pral gade konbyen blende yo, konbyen materyèl ki achte pandan pa pil milyon. Blende sa yo ka achte a, e pa blende. Yo pa vo pri ki depanse pou yo. Blende yo pa de kalite. Li enpòtan pou ke nou gen bon blende, pou nou gen elikoptè pou fè travay la. Lapolis la p ap ka rete nan koripsyon an. Tan ke l kanpe nan koripsyon an, li p ap janm ka bay rezilta. Di nou non, odit sa, se sou administrasyon DG Elbé an? Non, nou menm nou p ap mennen batay, nou p ap mennen yon batay kont yon moun. Dayè nou pa gen pwoblèm pèsonèl avèk pèsonn. Nou menm nan SPNH, n ap gade enstitisyon an. Odit, dosye nou pral gen pou nou pote nan Kou dè kont pa egzanp, li konsène odit sou 10 dènye ane nan lapolis la. Il en est de même pou dosye ki prale, ki vin jwenn ULCC ki prale nan ICREF, se de dosye sou dèzane ki konsène plizyè kòmandman. Se enpòtan pou ke nou jodi a, nou gade kisa k ap fèt a lajan nou yo. Lajan ki vini non sèlman taks ki vini de popilasyon an, men lajan ki vini tou de yon lòt pèp, swa pèp kanadyen, pèp ameriken, lòt pèp ki ba nou dè milyon ki vin nan lapolis la ki pa sèvi anyen, ki vin nan lapolis la ki pa sèvi pou lapolis la. Paske sinon, nou t ap gen elikoptè, nou t ap gen cha, nou t ap gen, jodi a la, pase nan komisarya yo, jounalis yo, al gade kòman polis yo ap viv. Komisarya se tankou pak kote bèt abite. Pandansetan, polisye ap touche 168 dola ameriken pa mwa. Gen polisye la ki, menm si w wè ajan 4 sou do m, m p ap touche ajan 4. Depi 4 an, m ap touche ajan 3. Gen polisye la ki enspektè k ap touche ajan 3. Gen polisye sa ki enspektè divizyonè. Pandansetan, l ap touche ajan 4. Paske lapolis la, se yon vach a lè, yon bann moun ap itilize pou yo fè kòb. Gon bann ribrik anndan bidjè lapolis la, nou pa konn kisa yo itilize, kisa yo fè avè yo. Se sa nou mande Leta, nou mande ULCC, nou mande ICREF, nou mande Kou dè kont pou y al gade pou nou. Gade pou nou sa k ap pase anndan lapolis la. Lapolis la pa ka desann pi ba, li twò enpòtan pou nou kite lapolis la kraze. SPNH pran kouraj li a de bra e nou mande tout sosyete a kanpe anba, kanpe dèyè SPNH e nou tout polisye yo. Jodi a la nou an mòd kote pou nou pa mande, men pou nou egzije. Pou nou egzije yo ba nou sa nou dwe. Nou p ap kouri pou n al bloke menm jan dè santèn bloke Meksik. Sa k ap pase mizè Nikaragwa, sa yo ki Sendomeng, paske sitiyasyon difisil pou yo. Tout sosyete a dwe ansanm ki di aba koripsyon nan lapolis la e se koripsyon ki mete fè lapolis la konsa. Jodi a nou tout, kit se jounalis, ki kèlkeswa moun nan sosyete a, si te gon polis ki efikas, k ap bay rezilta, jodi a Ayiti pa t ap konsa l ye a. Si 12 mas 2021 te gen leta ki te kanpe, ki te poze dèzaksyon, jodi a nou pa t ap kote l ye a. Kòmandan ki ap ki la se Frantz Elbé, se yon polisye ki fè karyè anndan lapolis la. Jodi a nou di li fò l bay plis rezilta. E nou te di l deja, le fè ke pandan 2 zan l pa bay rezilta, nou menm nou di ke li nou menm li ta dwe tire lareverans. Kòm etan done se pa nou k ap deside, nou pa gen pouvwa pou nou chanje direktè, men si l la toujou li dwe asime. Li pa ka pral Kenya pou l al dèyè, pou l al dèyè polisye, pou vin vin, pandan se tan polisye pa l yo la, mande l mwayen, mande l mwayen, mwayen pou nou travay, mwayen pou ke nou ka fè djòb, pou nou ka sèvi popilasyon an. Men gon bagay, anvan m ale, m ap raple pou m di nou, e SPNH, nou menm nou reflechi anpil sou sa. Si nou gon fòs de polis efikas, se vre l ap ba nou rezilta. Men, timoun ki nan lari yo, timoun ki nan geto yo, timoun ki nan sitiyasyon nan katye popilè, si nou pa ba yo chans pou y al lekòl, si nou pa ba yo chans pou yo vin dè sitwayen demen, menm jan ak pitit polisye ki mouri yo, Ayiti poko ap soti nan ensekirite. Fòk mwen di nou tou, li enpòtan pou ke nou gade kòman baz sosyete a. Men, si nou fin rezoud pwoblèm timoun yo, fòk nou al rive sou antreprenè yo. Antreprenè nan ensekirite, moun k ap envesti nan ensekirite a, moun ki pwofite ensekirite a pou yo fè milyon. Chak yon moun mouri, polisye oubyen kou sivil, sa pa entèpele pèsòn. Paske ensekirite a, se yon sous kote anpil moun ap fè milyon. Antreprenè ensekirite yo, fòk nou rive sou yo, fòk lajistis rive sou yo, fòk gen sanksyon, fòk gen prizon. Paske sitiyasyon an li difisil anpil, li difisil pou nou tout. Polisye ap kidnape. Nou gen pou polisye jiska prezan, nou gen enspektè divizyonè ki, pami 2 yo te kidnape nan yon espas 8 jou, gen youn jiska prezan ki nan men bandi. Sa vle di polis la, polisye yo, y ap sibi, y ap viv ensekirite a nan chè yo, nan nanm yo. Kounye a, ki atant ou de demach sa a? Nou kwè ULCC ap fè swit pou al gade pou nou. E nou kwè ke batay sa a, e pa jodi a, li kòmanse avèk SPNH jodi a, li dwe kontinye. Chak ka nou jwenn, n ap pote l bay lajistis, chak ka nou jwenn, n ap fè demach sou li. Paske gon bann ka de koripsyon k ap pase, gon bann, aktyèlman pandan n ap pale la, nou gen de polisye, yon polisye ki nan sant k ap di nou prim de risk pou yo, yo pa jwenn li. Gen polisye ki nan polifwont, ki gen prim de risk ki pa jwenn li. Kisa? Nou tande maten an sou Radyo Karayib, gen de dizèn de anplwaye sivil ki nome depi 3 zan, yo pa touche. Nou konnen SPNH la se pa sèl sendika ki anndan enstitisyon, èske se yon demach ke nou fè pou kont nou oubyen nou swete lòt sendika yo rejwenn nou nan demach sa? SPNH pa mande sèlman sendika yo, men tout moun ki kwè ke lapolis la dwe efikas, vin rejwenn nou, batay kont koripsyon an nou lanse l, e 2024 nou pral jwenn polisye yo ki pral oblije responsab yo. Si w responsab, fò ou bay rezilta. Polisye yo p ap kontinye mouri, polisye yo p ap gade fanmi yo y ap kontinye mouri, pitit yo, gen anpil polisye jodi a se kay moun yo rete, paske yo kite zòn kote yo te rete a. Ebyen li enpòtan jodi a pou ke SPNH, sosyete a, tout moun ansanm pou nou konbat koripsyon nan tout enstitisyon yo, n ap kòmanse l nan nan enstitisyon lapolis la ki enpòtan anpil, paske san sekirite nou p ap gen yon sosyete ki stab e pa ka gen devlopman san sekirite. Mèsi bokou. Mèsi, SPNH ki remèsye nou e laprès pwouve ke li enterese avèk dosye sekirite.